la Antouka, kòmandan Koudjou k ap moute la. Kòmandan Koudjou k ap moute, yo vin debouche chanpay pou yo vin selebre. E dal sa ki fin koule sou kanal la. Vwala. Nou menm nou la, nou sou plas pou nou fè viv kòman e sa ye jodi a. Fòk nou di se fèt. Se pete chanpay. Se rezilta sa a ki genyen. Bsap resi reyisi. Finalman, Bsap fin koule dal batiman an. Ebyen, jodi a se fèt ki genyen. Vwala, se konsa. Tout ajan yo, tout ajan yo ki gentan ap prepare la pou kapab selebre. Mwen salye tout jounalis ki kanpe bò kote m k ap fè yon gwo travay. Mwen remèsye nou tou paske nou pa janm dekouraje ansanm avè bsap yo. Epi mwen remèsye tout, tout, tout dyaspora ki renmen nou epi ki fè yon bon travay, ki ede nou avèk konsepsyon sa. Epi jounen jodi medal la koule, nou kanpe sou li la. E mwen di yo mèsi anpil, anpil, anpil. Epi mwen pa ap di anpil bagay paske mwen menm kòm fi, se de fi ki la kòm nou toujou aktif, men sou lòt la pa la nan moman la, li m pa konn, li fè yon ti absan. Men se nou de ki toujou la, aktif, nou toujou kanpe djanm la. Mwen di anpil, anpil, anpil mèsi, anpil, anpil mèsi pou dyaspora yo k ap tande m nan, kèlkeswa kote yo ye a, mwen di anpil mèsi. Se sèl sa m te ka di. Wi, e pa gen, o, o, ou pa ka pa pale, ou pa ka pa pale, pran gason, ou pa ka pa pale. Nou salye medya yo an premye, e n ap pran le swen e le tan pou nou salye gwo potorik gason sa, ki se Luckny Toussaint, ki gen sinon Papo, epi nou gen dezyèm chèf de pòs nou ankò, se yon lòt gwo potorik ankò. Donk, e ki te pran, met avèk nou menm, rès yo la, ki te pran yon gwo inisyativ, ki te pran desten nou an men pou travay sa reyalize, san oubliye e respè sa fò m ba w li, paske menm si w ap sere fò m ba w li. Donk, e mesye sa yo te bay tout kò yo, depi o debi jiska la, jiska se prezant moman. Donk, mèsi. E n ap kontinye salye dyaspora. Mèsi, ann aplodi, ann aplodi. Nou ta sipoze voye Papo anlè, wi, nou ta sipoze voye Papo, nou voye Papo anlè. Nou voye Papo anlè. Wi, wi, wi. Alò, e medam, mesye, bon, se te yon plezi. E nou kapab remake e sa k fèt jodi an la, li fè apèl a linyon, e panse ke se pa mennen nou okenn kote. Ann bliye tout sa ki te pase pou n kab rejwenn nou, paske pa bliye ke sa k ap fèt la, gen dwa gen non yon moun nou rele baz Bsap, men se avni peyi a li ye tou. Li itil tout moun. Pa gen moun k ap vin ak yon pwoblèm pou yo pa mete l ladan l. M di aske e tout moun, an nou mete tèt ansanm pou n ka fè sa k rele linyon fè lafòs la pou n kab rejwenn nou. Dyaspora k ap envesti la, yo pa gen lòt espwa, se Ayiti y ap tann pou yo kab vin envesti lakay yo pou yo kapab fè plis bagay. Pou nou bay dyaspora yon chans pou li kapab jwenn sa ke l ap chèche a, se nou k pou fè l. Ann prepare teren an pwòp pou n avanse. Papo, kouman sa ka fèt? E avan m ale tou, avan n ale, m pa ka pa resalye ankò tout dyaspora yo. E sou kesyon dèt la, m vle fè yon ti pale, e sitou e a moun ki gen pou voye mwayen pou n peye dèt yo. E nou genyen plonbri, moun ki fè plonbri, nou genyen moun ki fè e ferayè, nou genyen moun ki fè chapant. E moun sa yo a poko touche. Kòman nou ye? Donk, jodi a la se yon plezi pou nou, e pou nou kapab prezan nan baz Bsap la. Ki gen avèk nou la, Réalité TV, Haïti Chérie. Donk, fòk nou di nou byen, e nou salye tout medya ki la, e an jeneral, ki te anbrase mouvman sa, ki te pran inisyativ pou nou te kapab rann e baz Bsap lan, e koule beton sa, se yon beton nou kapab di ki anpil difikilte pou nou te kapab koule. E nou felisite ekip la dabò ki te pran inisyativ kote ke yo te di fòk yo leve defi sa. Efektivman, yo fè l. E nou pa p rete inapèsi, alò pou nou pa remèsye dyaspora yo, alò ki te kanpe dèyè do mouvman an, malgre gen anpil difikilte, yo te toujou e fè sa k depann de yo, bay sipò yo nan mezi ke yo kapab. Jodi a, mwen menm Victor Peterson, PDG Réalité TV, m te wè se nesesè pou m kapab pete chanpay avèk yo jodi a. Nou gen avèk nou Réalité e Haïti Chérie. pito ki pral ban nou ti detay. Bon, m di bonjou, bonswa tout moun, bonjou, bonswa tout medya ki la, jounalis ki te pran angajman yo pou ke yo te kapab akonpanye mesye BSAP yo nan konstriksyon sa jodi a la. Nou gen potorik gason sa yo, jodi a la nou gen viktwa a ki se konstwi baz la. Nou te fin konstwi kanal Rivyè Masak ki konstwi nan linyon, nan tèt ansanm, pou respè avèk diyite nou anfas repiblik vwazen. Donk jodi a se tou pa dal BSAP la, jodi a la nou kanpe sou li, m santi m fyè antanke jèn ki te angaje m pou ke m te kapab ede mesye sa yo nan fason ke m kapab. M di nou mèsi tou, mèsi a tout moun ki te kontribye nan fason ke yo kapab. Malgre jodi a la, dèt la rete, men kanmenm, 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 nou fon pa. Nou fon pa. Avan menm pandan chanpay yo pete, alò, nou gen chèf de pòs la ki se Papo. Papo di nou non, kòman ou konprann reyaksyon sa jodi a la? Bonjou Ayiti, bonjou lemond, bonjou tout jounalis ki prezan, sa depan de lè ou pral tande nou an, nou salye tout dyaspora yo, kèlkeswa kote ou ye, nan kèlkeswa Antiy ou ye, nou salye w aprèmidi an. Non pa m se Lickney Toussaint, m gen yon sinon Papo e m se chèf de pòs sou kanal la. Ebyen, se yon plezi pou mwen pou m nan mitan nou la, nan lè sa a, e avèk tout ekip BSAP ki te pran inisyativ pou te fè rèv sa a reyalize. Jodi a, sa fè m santi m fyè pou m pale de BSAP, pou m pale de jounalis ki kontribye nan fè vwa nou rive pi lwen. E yon gwo kout chapo ke m voye pou chak grenn jounalis ki kontribiye, ki te bay tout enèji yo, Réalité TV, Haïti Chérie, e Promo TV, tout nèg nèt, tout sa m pa site yo, nou tout ladan mesye, se ke yon gwo kout ayibobo pou tout jounalis ki te pèmèt nou pou nou te rive kote nou rive a. M salye e tout dyaspora ki patisipe nan bay konstriksyon kanal la, tout dyaspora ki patisipe nan konstriksyon BSAP la, yon gwo kout chapo pou yo maten an pa rapò a rèv sa a, e yon rèv anpil moun te panse ki pa t ap janm reyalize, gen moun ki te jis di se te tòl nou ta pral mete sou dal la, men gras a Dye avèk jounalis yo, dyaspora yo, dal la rive koule li a kanmenm. Alò, e gen plizyè ajan ki la, m pa konn si gen moun k ap ajoute yon mo avan, paske jodi a la se yon fèt li ye pou nou, se sa m konprann li. Epi pa bliye tou reyalite, e chanpay sa yo, youn pou jounalis yo, tout jounalis nèt ki te angaje yo pou batay sa. Epi lòt la se pou nou pete pou BSAP yo. Egzakteman. E m kwè youn pou jounalis yo. Tout jounalis sa yo n ap gade, n ap gade imaj la sou platfòm lan, met nan tèt ke li te kontribye nan batay la. Wi, tout jounalis nèt n ap gade la nèt. Mwen salye tout moun, tout moun k ap gade nou, k ap tande nou. Donk se kòmandan Yvens, BSAP, e se yon bòs mason. Se yon kontremèt, donk sa vle di ki te pran angajman l pou fè travay sa. Donk lè yo te chwazi m, donk se ajan BSAP yo ki te chwazi m, ke se mwen menm ki te pou konstri baz la. Donk malgre divèsyon, malgre anpil pale anpil, malgre anpil difikilte, mwen toujou rete a misyon mwen e pou m konstri baz BSAP. E m ap pwofite salye tout dyaspora ki la, ki te kontribiye pou fè travay sa. E tout dyaspora ki konnen ke baz la konstri se vre, nou koule dal la se vre, men nou toujou dwe. Nan fason sa a ke nou konnen ke, ebyen, y ap gade nou, y ap tande nou, donk, dèt ke nou dwe yo, ebyen, nou konnen kanmenm, n ap peye yo kanmenm avèk bòs nou yo. E si nou di bòs nou yo, nou se dyaspora a. Donk, ki p ap lage nou, e se pa sèl sa, se nou gen lòt bagay pou nou fè toujou. Ebyen, nou konnen yo p ap toujou, y ap toujou akonpanye nou nan nenpòt sikonstans lan e ki te ka genyen an. E mwen p ap bouke salye tou tout reskonsab BSAP ki genyen, ki te pran opòtinite e ki te konnen ke se mwen menm ki te sou konstriksyon an. Malgre tout sa k genyen, mwen toujou rete kanpe la pou m rive la kote m ye a. Alò kanmenm, menm si petèt absans yo gen dwa pa la, men y ap toujou konnen ke se mwen menm, Michel Ilinx, ki se bòs konstriksyon an, enben ki te toujou kanpe la. Donk mwen menm, m pran angajman m ke pou m travay pou BSAP, m pran angajman m ke pou m travay pou peyi m. Ebyen, m renmen Ayiti anpil, menm jan kwè dyaspora ki lòt bò k ap voye opòtinite pou nou fè sa nou gen pou nou fè. Nou konn yo renmen Ayiti e yo renmen BSAP. Ebyen, felisitasyon pou tout moun ki la pou kore nou Ayiti jan l ye a, n ap pran l e nou bezwen yon Ayiti nouvèl e pou tout pitit peyi a ka vin viv alèz. Dakò? Alò. Se sa m ap di, menm ke m ap di li pa tout, menm tou sa, sa fè tris. Paske lè w gade w wè yon leta peyi, ki ta sipoze fè sa pou nou, jodi a se dyaspora k ap fè sa. M remèsye sa anpil. Paske nou travay pou sa deja. Nou fè sa pou nou fè deja. Pou leta peyi a ta ka ankadre nou deja. Nou te ka jwenn salè nou bezwen. Men jounen jodi a se dyaspora yo ki pran nou alonè. Mwen remèsye tout dyaspora ki fè sa. Ki fè nou reyisi dal sa la, nou kanpe la. A di yon anpil mèsi. Ok, m di anpil mèsi. Se pou sipò yo, pou sa yo fè, paske yo gen fanmi tou. Yo gen bagay pou yo regle. Yo gen fanmi yo pral lekòl, yo gen timoun yo pral lekòl. Yo fè sa pou nou. Viktwa! Mwen di sa. Ayiti cheri! Mwen remèsye anpil. Mwen remèsye chèf Papo ki bay tout sipò l. Mwen remèsye Ilens. Mwen remèsye tout ajan BSAP ki la. San yo menm sa pa t ap rive la. Alò, mèsi. Mwen remèsye nou tout. E bèl madanm, w ap plas yon mo? Ay, gen fanm nan mitan BSAP la tou.